Bondye. Zafè moun yo konte. Zafè moun yo, yo rayi mwen. Yo rele tribinal Bondye. Wi, yo rele pakè o Bondye. Zafè moun yo konte. Zafè moun yo, yo rayi mwen. Yo rele tribinal Bondye. Mwen ka bèl pale, m pa fè zanmi ipokrit sa yo. Se filo bèl pale, m pa fè zanmi politik sa yo. Zafè moun yo konte. Zafè moun yo, yo rayi mwen. Yo rele tribinal Bondye. Wi, zafè moun yo, Bondye. Zafè pechè yo rayi mwen, yo rele tribinal Bondye. Se vre. Zafè moun yo, Bondye. Zafè moun yo, yo rayi mwen, yo rele tribinal Bondye. Bon Kamèl pale, pa fè zanmi ipokrit sa yo. Se Filomèn pale, pa fè zanmi politik sa yo, wi. Sa m fè moun yo, Bondye. Sa m fè pechè yo rayi mwen, yo rele tribinal Bondye. Sa m fè moun yo konte. Sa m fè moun yo, yo rayi mwen, yo rele tribinal Bondye. Voilà, mesdames, messieurs, nou salye tout oditè, oditris ki toujou branche nou, prèske atravè lemond. Jodi a, se vandredi, vandredi kiltirèl avèk Nicky Petit Lòm nan, le fils de Dieu, mesdames, messieurs, deja pase 50 bonnes minutes après 6 heures du soir, mesdames, messieurs, sur toute la planète de la radio. Mesdames, messieurs, Jodi a se kilti, kote nou vin pale de kilti ayisyèn, ou wè sa m di w lan, e kote nou vin pale de vodou, kote nou vin pale yon seri de mizik e yon seri de sanba k ap fè yon travay serye, paske kan ki saji ke ou di yon chantè, se yon sanba, ou wè sa m di w lan, se yon sanba. Yon sanba se yon nèg ki k ap chante. Ok, medam, mesye, ke nou menm pèsonèlman, avan ke nou lage avèk emisyon an, e poukwa pa n ap pwofite salye tout sponsò ki mete nou kòmsi klere konsa dèyè mikwo sa. Ou wè sa m di w lan, espesyalman ke n ap salye Tramid Soluciones, ou wè sa m di w lan, e ki deja la, kèlkeswa moun ki ta bezwen regle bagay rezidans ou, ou wè sa m di w lan, ou kapab rele Tramid Soluciones, poukwa pa, e Achanglè Midi, Achanglè Midi, Ougan Ouzyèl nan Philadelphia, poukwa pa, e Chay Palou, e answit, e Kesòl Ladwàn ki toujou la ansanm avèk nou, ou wè sa m di w lan, e poukwa pa avèk, kiyès ankò, kiyès ankò la, tèlman gen sponsò, tèlman gen bagay move nèt, ou wè sa m di w lan, ki la ansanm avèk nou, ki toujou kòmsi, pèmèt ke nou parèt klere konsa dèyè, atakan serye pa gen pwoblèm, pou ta parèt serye, ou wè sa m di w lan. So, avèk, n ap pwofite salye tout lòt stasyon radyo ki relye emisyon sa nan lè sa. Nou gen, poukwa pa, Radyo Televizyon Medi Kòfi Los Angeles, Radyo Atoul nan peyi Ikrèn, Radyo Boukman nan peyi Dayiti, poukwa pa Radyo Kòmèsyal Dayiti, e tout moun k ap swiv nou sou TuneIn Radio, tout moun k ap swiv nou sou YouTube, e nou sòm live sou Facebook dans un instant tou. E tout moun k ap swiv nou sou 92.3, 102.5, 88.3, medam, mesye, nou lage. Isi, Racine Barak, Mirak, la voix de Samba Nickel. Espesyalman k ap pwofite salye tout zanmi nou ki deja moute anba live la la. Nou gen Mede LB, nou gen Leotes Lugène, nou gen Roudjina Pierre Hernandez, e ki deja di nou ki Niki Show a, nou gen Petit Frère, ki deja la ansanm avèk nou, Alexis, nou deja la ansanm avèk nou, ki di Niki Show a, konsa tout li rete. Ya pa gen pwoblèm, medam, mesye. Isi, Niki Pitit Lòm nan, le fils de Dieu, nou gen Ketan Vice ki la ansanm avèk nou, Stéphanie Noël. Jodi a pa gen konpa, medam, mesye, se kilti ayisyèn. Amwe, yo rele tribinal. Mwen menm gen de lè chak jou ke m fè yon bagay diferan, mwen menm pèsonèlman. Chak jou m fè yon bagay diferan, jodi a pa konpa t gen, se yon lòt bagay ki gen jodi a. Pa dekouraje, alfa ekonomik lan la bèl o. Jodi a ke nou vin pale nou menm pèsonèlman de tout mesye k ap chante yo, kèlkeswa nèg la te chantè konpa, kèlkeswa l te chantè rasin, m kapab di se prèske menm kik la, menm bagay la, menm mouvman an, medam, mesye, n ap avanse. Sektè prive a, non pote kole. Nou gen Ketan Vice, m p ap ba w manti, gwo bout gitaris, bagay serye, mesye, m p ap ba w manti, piti sa gon seri de solo l ap fè. Sa k vini, bas la vini, baton chokola, ou wè sa m di w la, solo a vini, baton chokola. Men jodi a la, nou pa gen konpa non papa. Demen si Dye ve, n ap gon konpa move. Demen si Dye ve, m swete ke Ketan Vice ou la, wè sa m di w la pou fè yon lòt bagay serye. M prale pou y aprann mwen li. M prale pou m aprann li, La Voix de Samba Nickel. Bonswa. Al aprann ekri, alfabetize. E salitasyon espesyal avèk gwoup Samba Reyini, poukwa pa e gwoup komite Osan Bakoule, avèk komite Pataje sa w konnen, poukwa pa, ay, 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 se tèlman m gen komite pou m salye la, m tèlman gen bagay pou m salye. Rankont ami, rankont fanmi, zanmi e ami, what's up, Zola? E se yon bagay konsa l ye, medam, mesye, tèlman gen bagay m pa konnen. Ban m yon ti azò, Niki. Pa gen pwoblèm, Kitan. Bonswa. Rankont fanmi e ami, bonswa. Ougan Menoud, bonswa. Ougan Samafè, bonswa. Anperè Aloumba, bonswa. Chay Palou, bonswa. Manman m Lamèsi Nòl, kòman nou ye? Li menm balèn jete dlo pa la, pa pou mwen, souple. Anperè Kesnel, bonswa. Pa gen pwoblèm, Roudjina Pierre Landes, nou pral ba w, nou pral ba w azò a, ou mèt poze w. Men sa l ye. Ici Racine Barak, mesdames, messieurs, Racine Barak, la voix de Samba Nickel. Alpha économique la. Pèp ayisyen, pa dekouraje, alpha économique la, la bèl, oh. Mambo Medine, bonsoir. Empereur Wilfrid, bonsoir. Empereur Dimeman, bonsoir. Pa dekouraje, alpha économique. Moun Karade, bonsoir. Li mon balèn jete dlo pa la, pa pou mwen. Mambo Gerland, bonsoir. E m ap pwofite salye ti mesye Samba Rinio, Samba Julio, bonsoir. Samba Nickel, bonsoir. Samba Kwachaf, bonsoir. Samba LB, bonsoir. Samba Jean Reno, Samba Nono, bonsoir. Rika, bonsoir. Samba Ralph, bonsoir. GS, kòman nou ye? M prale pou aprann mwen li avèk la voix de Samba Nickel. M prale m al aprann ekri, alfabetizasyon, prale o, alpha économique lan la. Defwa nonm sa parèt la, se yon lòt bagay li di. Gade sa krèm nan fè mesye a fè ti mesye. Mezanmi, ann pote. Nesly Senatus, bonsoir. Darelis, Nèg Zile, bonswa frè m. Jodi a mwen pèsonèlman m vin pote yon lòt bagay dèyè mikwo sa. Se pa konpa li ye aswè a. Jodi a nou fè kiltirèl, jodi a se yon lòt bagay serye li ye. Yay, yay! Deja ke nou gen Ketan Vice ki di nou Jessica, e Dachena, e Doudjir, wè sa m di w lan, wi, Denica, Arita, Jeune, Celia, Anous, Fanoudji, Romaine, Samuel, Kiki, Kolialie, Jeken, Youni, nou tout branche la, nan Florida. Gade valè moun ki branche, mesye. Gade valè moun ki branche, medam, mesye. Jessica branche, Jessica, bonsoir. Dachana, bonsoir. Oui, Denica, bonsoir. Alfabetizasyon. Rita Jeune, bonsoir. Salianous, bonsoir. Janoudji, bonsoir. Romaine, bonsoir. Samuel, bonsoir. Kiko, kòman nou ye? Youni, bonsoir. Tout moun branche nan lakou Florida. Florida City, bonsoir. La voix de Samba Nickel. Danger Guerrier, bonsoir. Ketan Vice, medam, mesye, mwen mizik la fon ti koupe la. Sa k ap pase m konsa la, Chris Papa? Sa k ap pase mizik la konsa, Chris Papa? Zila, zila soti nan dlo, li pa mouye. Zila, Pa ka lage konsa. Zila moyo, zila mamwe, djaz la soti nan dlo. Oh, gade li pa mouye tonnè. Mwen menm pèsonèlman, m toujou di tout moun nèt an jeneral, si chak semèn m pote konpa ba nou, jodi vandredi a, mwen menm pèsonèlman, fò m aranje m pou m fè yon lòt bagay. Paske nou menm pèsonèlman, nou p ap bliye anba lakay. Paske nou gen yon pakèt sponsò yo menm pèsonèlman. Nèg yo se sèvitè ke yo ye. Ougan Roussel nan Filadelfi, bonswa. Ougan Roussel di mwen menm pèsonèlman, Niki pèsonèl, m ap voye 1500 dola ameriken pou show sa. Pou achte sa w gen bezwen. Ougan Roussel, mèsi. Et bon zanmi pa m, nou respè pou frè m. Ket anvayisan. Gwo bout mizisyen zo mout pa m. Mwen menm m p ap ba w manti, misye sonnen tout bon. Ketan Vice, mwen m p ap ba w manti non, gen nèg k ap kontakte w nan moman sa wi. Mwen menm pèsonèlman, m kapab di avèk tout moun nèt ki prèske branche nou, prèske atravè lemond, nou menm pèsonèlman, nou gon bagay ke nou vin fè, e nou fè dèyè mikwo sa, le poukwa, paske e si chak jou ke nou pote konpa bay moun yo, nou menm gon jou kanmenm tou fò n aranje nou pou nou fè yon lòt bagay. Kisa ke li ye? Lè m vin la, m jwe kèlke mizik Azò, m jwe kèlke mizik e Racine Barak, m jwe kèlke mizik e Raguy Loger. Se pa paske ke nèg yo yo bay anpil lajan pou sa, yo bay anpil bagay. Non. Nou gon bagay ke nou fè, konpa se kilti nou li ye tou, wè sa m di w non. Rap, ragamòfin, tou sa. Mwen, m pa yon nèg ki tèlman fò nan rap la, sa fè ke m pa jwe rap. Men, ti mesye konpa yo, m jwe pou yo, ti mesye sèvitè yo, m jwe pou yo. Deja pase 7 bòn, se 7 è aprè, pase yn bòn minit aprè 7 è di swa, medam, mesye, n ap avanse avèk show a. Nou gen Jean Emmanuel ki di, gade, gadon grimèl. Nèg isi ranse, mesye. Medam, mesye, isi, Racine Osany, Bakoulout de vwa, Sanba Nikel. La pa la, sa m pral ba yo, dyab mwen pa la o. Sa m pral ba yo, mwen di dyab la pa la. Sa m pral ba yo, wo, jodi a, se jou regleman. Ou pa ka lage l konsa, jan w ap lage l la pa bon. Ou pa ka lage l konsa, Jean Emmanuel, monchè. Ou pa ka lage l konsa, jan w ap lage l la pa bon. Wi, mwen di dyab la pa la, mesye, sa m pral ba yo. Ici Racine Innocent, Bakoulé, la voix de Samba Nickel. Dyab la pa la. Sa m pral ba yo, mwen di dyab la pa la, mesye, sa m ap ba yo, wo. Manbo Ercilia, bonsoir. Se jou regleman bon lan. Manman m la, mèsi Noël, li mon balèn, jete dlo pa la, espwa pou mwen, souple. Samba Kwachaf, kòman nou ye? Moun nan Kanpèch, onè respè pou nou, m salye nou. Kwadèboukè, bonswa. Anperè Ti Aton, bonswa. Sou lamè a m te, m ap preche pason. Ougan Minot, bonswa. Sa m a fè, kòman nou ye? Limon balèn, jete dlo pa lespri a. Ougan Joseph, bonsoir. Ougan Roussel nan Philadelphie, bonsoir. Empereur Médée, bonsoir. Empereur Kesnel, bonsoir. Samba Nickel, bonsoir. Racine Innocent Bakoulé, bonsoir. Mambo Geline, bonsoir. Samba Julio, kòman nou ye? Limon balèn, jete dlo pa la jwa pou mwen, souple. Bon, kòman l fè la menm? Bon, kòman Nickel fè la menm? Yo ba w ginò jwèt pitit lòm nan. Monchè, pitit lòm nan se. Mezanmi, sa ou di m ye la? Kabrit mwen ye? Sa ki pa vle wè Lisifè, wa di yo mwen la, o Bondye. Nèg yo pale, sa ki pa vle wè Lisifè, wa di yo mwen la, o Bondye. Mesdames, messieurs, ici, Racine Innocent Bakoulé, la voix de Samba Nickel, version studio. Mwen menm m pa p ba w manti, djaz sa li menm pèsonèlman l ap prepare pou l antre nan studio. Fen mwa sa, djaz la gen pou l antre nan studio, li menm pèsonèlman l mete kat grenn bagay. Samba Rika, bonsoir. Mwen menm, mwen salye tout ougan manbo ki anba live la. Onè respè pou nou. Ayibobo pou nou. E san oubliye yon moun ki sèvitè Bondye anba live la, ke Bondye beni w. Pa gon kote nou menm pèsonèlman lè n rive pou nou pa di se Ayisyen ke n ye. Qu'est-ce que ça veut dire le mot haïtien? Ki vle di layizan. Mwen menm yo nik yo rele m Niki pitit lòm nan, le fils de Dieu. Sèvitè lakou a. Mwen menm chak vandredi m chita dèyè mikwo sa m vin fè moun gwonde. Samba El, bonsoir. Mambo Marie-Jeanne, bonsoir. DG Yvenson Didonné, bonsoir frè m. Mwen menm m p ap ba w manti, kenbe bib ou priye frè m, priye, priye fò Bondye lavi a. Paske m p ap ba w manti, ou gon ti pitit fi la trè move. Félicitations DG Yvenson. Gwo bout DJ, nèg ki konprann, nèg ki gen karaktè, nèg ki gen sèvo. Se konsa Bondye beni yon moun. Direktè serye, DG Yvenson, bonsoir. Ou menm priye Bondye, pale Bondye a. Ouvè bib ou, priye Bondye pou peyi Dayiti pou nou souple. Mwen menm m ap gwonde dèyè mikwo sa. Yo rele m Niki pitit lòm nan. Mwen menm se sèl ayisyen, sèl animatè ki fè blan pran lwa nan peyi a. M rive an Afrik di Sid gen moun ki tonbe. M rive Lespay gen moun ki tonbe. Ou konn sa k bèl la, nan peyi Lalmay gon moun ki rele m ki di m Niki pitit lòm nan, men pitit li ap gwonde. Mwen menm kisa m di l? M di pran gode dlo, limon balèn jete dlo, epi pale a espri a. Pou ti pitit la pale, l di rele Niki pitit lòm nan pale avè l pou mwen souple. Poukisa tout moun depi yo touche m yo beni? Kèlkeswa moun ki gen espri, ou bezwen pale avèk espri a aprè emisyon an, rele Niki pitit lòm nan epi sot anndan yo ka pale a espri a deja. Gen nèg ki rele m ki di m Niki yo pèdi travay yo. Gen nèg ki di m konsa yo pa ka touche. Epi yo vin kote m sot anndan a, m di mesye ale yo tande a blan ba yo lajan. Gon nèg ki rele m ki di m Niki pitit lòm nan men pitit mwen a pouke. Epi m di misye konsa pase, pran gode dlo ba pitit la epi l ap pale avè w. Menm premye fwa m wè blan alman pale konsa. Marc Eskenin, bonsoir. Limon Balèn, jete dlo pa la espwa pou mwen, souple. Empereur Idriss nan peyi Lafrans, bonsoir. Moun Karade, kòman nou ye? Limon Balèn, jete dlo pa la espwa. Mèt Desas, Méritil, Radi Edison, bonswa. Fashion zanmi pa m. Zanmi danfans mwen. Limon balèn jete dlo pa la espri a rele moun yo nan lakou Lafrans pou mwen souple. Di l Niki pitit lòm n ap gwonde dèyè mikwo a. Jean Patrick. Misye di m sanble yon bon ougan. Di mwen menm depi Ayisyen wè w ap fè kilti yo toujou di w se ougan. Epi men yo bliye, lè yo pati yo menm pèsonèlman yo di moun yo jete dlo pou yo. Depi w tande lougawou ap manje yo pa gen lòt kote yo kouri, yo kouri ka espri yo. Mwen menm kapab di nou yon ougan se yon doktè l ye. Paske moun ki ret andeyò lè yo gen yon tèt fè mal se ka medsen fè y ale. Poze manman w kesyon lè l te gen 17, 18 an, 19 an, si te gen lopital ki te an voug konsa. Konbe pòt lopital manman w konnen? Li pa konn 5. A depi l gon tèt fè mal, li bouyi vye fèy li bwè epi sot nan di al geri. Ougan Ti Bèman, bonsoir. Wisler nan lakou Lafrans, bonsoir. Edison Méritil, bonsoir. An père sérieux. Ay, ay, djaz la pou manje, ey. Vwala, medam, mesye, nou t ap tande Nickel Jasmin, Nickel Jasmin, e ki pase de prezantasyon, medam, mesye, ke nou konnen sanba sa ki valè travay ke l fè. Mwen menm pèsonèlman, m kapab di w Nicky Pitit Lòm nan, ansyen lead vokal, ansyen sanba, ok, e se yon bagay ke m fè byen, m se yon nèg ki jwe tanbou trè trè byen. Ou wè sa m di w la, m se yon nèg ki, deja ke nou gen Fanor Joseph ki deja la ansanm avèk nou, e ki la ansanm avèk nou, e poukwa pa nou gen Rachenik Belizaire ki la ansanm avèk nou, nou gen Edison, nou gen Maître Desas Méritil ki la ansanm avèk nou, di Edison ki la ansanm avèk nou, ki di nou bon travay, trè byen frè m. E n ap salye Wisler nan lakou Lafrans, e poukwa pa Papouch, e Anperè Idris, wè sa m di w la, Anperè Idris, e m p ap ba w manti, lè nonm sa desann Ayiti, le 8 janvye, misye fè yon bagay serye ka Makila. E Mèko Delans avèk manbo sa ki se manbo Makila, wè sa m di w la, e moun ki bay anpil moun lavi, ok, kèlkeswa jan w vini an, e Makila ap ba w lavi. Mwen menm pèsonèlman, etanke Nicky Pitit Lòm nan, sèvitè lakou a, fò m gon jan m kapab pote mesaj la ba nou lakay nou. Fò m gon jan m kapab pote l lakay nou. Paske nou tout nèt, nou se Ayisyen. Kèlkeswa je di Ayisyen, nou di e kilti. Lè n pale de kilti, nou menm pèsonèlman, endepandans nou ki fè nou ka parèt nan peyi Lèzetazini, Lafrans, Kanada, n ap ouvè kò nou tout kote ke nou vle a, la pa gen lòt bagay. Li se le vodou. Nan lakou Lafrans, yo pran vodou nou an, yo fè yon pakèt lajan avè l. Nou menm nou inyore l anba lakay. M soti la, m moute an Espay. M wè ki valè bagay y ap fè avèk kilti ayisyen an. Lwa yo sòti pou yo pran tout lwa yo nan men nou, mesye. M p ap ba w manti, blan yo sòti pou yo pran tout lwa yo nan men nou nèt. Medam, mesye, isi, Ragilo Jide lakay la bas de Sanba Nikel. Frè nan rasin, nou tout se frè. Frè nan rasin, nou tout se frè. Sanba pou di se sanba, kisa n ap di nou menm, ki se piti Ginen yo. 11 minit aprè 7 è di swa, medam, mesye, sou tout la planèt de la radyo. Niki Pitit Lòm nan, sèvitè lakou a. Frè nan rasin. Fanol Joseph, bonswa. Si nèg anba mapou di se sanba, kisa n ap di nou menm ki se tchovi Ginen yo? Sanba mapou gade w pale twòp o, sèl pa janm mante pou l di sale, lamè pa janm kriye, fondèl yo. Se trisote yo ak albatrid yo, se yo menm ki fè plis bri woy. Anmwey o, o di m kisa w ye, ou se yon sanba trisoten. Balanse. Anmwey, nou se tchovi Ginen yo. Mache. La voix de Samba Nickel, Ragi Logé de la Caille, frè nan Racine. Alexandre, bonsoir. Moun Lakayè, bonsoir. Mwen menm m pap ba'w manti, depi ou bezwen lajan, rele Achanglè Midi, misye bay kontra. Oubyen vin kote m pale avè m, sa w tande a menm, men sa w tande men kontra nan men w. Menm se dyab m sèvi. Chay Palou, bonswa. Sekretè, bonswa. Makaya, bonswa. Ougan Davi, kòman nou ye? Pa gen pwoblèm Patrick, m pral ba w wawa. Bagay serye nèt. M pral ba w wawa move. Pataje live la pou nou souple. Di ougan manbo yo, sèvitè lakwoni ki nan kay la, l ap gwonde. Mwen menm pèsonèlman, kèlkeswa moun ki ta bezwen pale avèk espri a, rele m epi sa w tande a, m fè w pale avèk espri deja. Rele dyab la epi m pale avè w. Se vre, m pap ba w manti, Nickel, ou pale pou 50 ans. Pa gen pwoblèm, mwen menm pèsonèlman, tout fanmi m nèt an jeneral. Gran gran papa m se arab li te ye. Gran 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 papa m. Martinez Raborka. Poinoute. Saloudou. Mike zanmi m! Misye di m poukisa mwen menm mare tèt mwen konsa. Paske tout fanmi m nèt se pliske arab yo ye. Gran gran papa m se yon Arabi Saoudit li te ye. Kapitèn batiman mwen, nan fon lanmè a nou ye, pral navige yo. Yo ba w ti non jwèt pitit lòm nan. Monchè pitit lòm. Rivyè Manno ayibobo pou frè m. Manno Rivyè zanmi m, nou sipoze wè nan jou sa yo la paske m gen bagay pou m di w. Mwen menm mwen bay kèlkeswa moun garanti ke w ye, ou malad depi w touche nik ou pa geri konnen m pa gen espri a sou mwen vre. Paske m se pitit Bondye lavi a ki gen tout pouvwa a. Woodjina! Ronald zanmi pyè m. Anpil respè pou ou mon frè. Haitian football bonswa. Mwen menm mwen bay garanti kèlkeswa moun ki touche m wè w pa geri konnen yo pa rele m Niki pitit lòm nan. Yo rele m le fils de Dieu sèvitè lakou a. Yon moun ou kèlkeswa ki espri w ke gen yon bezwen pale avèk ki rele Niki pitit lòm nan pou pale a espri a deja. Premye minis Dubai la misye rele m li pale avè m. Misye di m Niki pitit lòm nan m ap swiv emisyon sa a depi nan lakou Dubai. Madanm mwen ni voye je li gade w sèl epi l tonbe. Sa w tande lwa moute blan wi. Apre tan yo nan mitan lanmè. Premye minis kanadyen an rele misye di m li ki pitit lòm nan, le fils de Dieu, sèvitè lakou a. Mwen gen dezyèm ti gason m nan, li menm pèsonèlman, li voye je l, li gade w sou Facebook la, e misye tonbe hooké nan kay la. Mwen, m se sèl animatè, prèske tout gran, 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 gran minis yo rele m. Yo pale avè m. Men m la di m konsa, mwen menm pèsonèlman, m abe kou wè ti mesye Irak yo. E menm tou kole m nan, ou konn sa m di w la, menm peyi m. E menm bagay la, e menm ti frè m yo. Gen yon sekirite Donald Trump ki rele m ki di m li ki pitit lòm nan, le fils de Dieu. Kisa l ka fè paske l santi tèt li ap vire. Madanm misye ekri m. Ban mwen konnen, kòman m te kapab di anglè a la, si Kris papa? Moun sa yo tèlman ekri sovaj. Gade valè bagay moun yo ap ekri la. Gouvènè Kalifòni a rele m, li di m li ki pitit lòm nan, le fils de Dieu, sèvitè lakou a. Madanm mwen gon espri k ap pale avè l chak swa, men madanm mwen pa konn non l. Kisa pou m fè? Epi m di misye konsa, pase vin kote, epi m ap pale avè w. Mwen menm, premye fwa m sezi nan vi m konsa. Plis ke 70 machin debake nan lakou lakay mwen, nèg yo vin pale avè m. Epi m leve men m anlè, m di cheri w mèt ale, paske w beni. Vyèj Mirak, bonswa. Se nou konnen si pa t gen kowona pou mwa jiyè sa t ap fèt Vyèj Mirak. 16 jiyè. Manbo Vyèj Mirak, bonswa. Grann Sentàn, bonswa. Gen moun k ale pou banboche, gen moun k ale pou fè demann yo. Moun k ale pou yo remèsye Vyèj Mirak. Vyèj Mirak, moun ka mèt Sodo manman mwen. Pale sa. Alo Alex, sa w wè a se sa wi. Mwen menm kèlkeswa ou te ougan ou te manbo te sèvitè Bondye lakou a. Mwen menm m pa gen pwoblèm avèk kèlkeswa moun ki te pastè ki te pastorès. Yon sèl sal bagay ke m bezwen pou nou di, mete tèt nou ansanm priye pou peyi Dayiti pou mwen souple. Mwen menm pèsonèlman m ap priye pou peyi a. E m di kèlkeswa moun ki gen yon pwoblèm li vin touche ni ki pitit lòm nan sa w tande w beni deja. Mwen menm m pa sòti se tande m tande gen kowona, e gwo espri yo avè m. M jès kouche lakay mwen sa w tande espri yo pran lari. Y al sove moun. Sodo pou moun ki pa konnen. Nan lakou Vyèj Mirak. Mwen menm chak ane m te konn al la mesye. Konbyen tan m gen m pa al nan pye Vyèj Mirak, m pa al priye. Gen moun k ale pou banboche manman. Gen moun k ale pou yo fè demann yo. Gen moun k ale pou yo remèsye Vyèj Mirak. Vyèj Mirak, mon Kamèl, bon Sodo manman mwen la. Depi piti mwen tande pale de Sodo. Sodo, pou moun ki pa konnen. Wi, beleren moun ki pa konnen non pral. Sa fè boum. Depi piti mwen tande pale de Sodo. Sodo, pou moun ki pa konnen. Alo Aki, pa fè sa non. La. Sodo se la, de nou ka rete. Bernard Chaussez avèk Kara. Ella dice que, ¿qué dice en español? Yo habla cuando una persona quiere, habla con su espíritu, habla conmigo primero, después tú puedes hablar con tu espíritu. Yo soy hijo de Dios. Angelis. Très bien, Oudjinar. Ronald zanmi pa m, très bien. Muchas cosas. Mwen menm, m p ap ba w manti, m rive nan peyi Lalmay. Gon lepè, misye pale avè m. Misye antre nan chanm kay avè m, anba lakay. Misye pale avè m. Vwala, vwala, medam, mesye, e n ap avanse, n ap avanse avèk emisyon an. Mwen menm, pèsonèlman, m kapab di avèk tout moun nèt an jeneral, e Nicky, e pitit lòm nan, yo rele m le fils de Dieu. Gen de bagay kòmsi lè w wè yo fèt, pa kritike. Poukisa? M se sèl animatè mwen menm pèsonèlman ki toujou chita dèyè mikwo sa. Eskize m, ki chwazi kòmsi chanje bagay yo. Lè m di m chanje bagay yo, si m pran lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi, dimanch, ou wè sa m di w lan? Lendi konpa, madi konpa, mèkredi konpa, jedi konpa, vandredi m chanje bagay yo. Samdi m balanse bagay yo pou yon varyete live, epi dimanch tout moun legliz yo vin priye Bondye lavi a. Se yon fason ke m fè m balanse bagay yo pou pa gen youn ki gen fòs kote, pa gen lòt ki gen fòs kote. Poukisa yo rele m Nicky pitit lòm nan, le fils de Dieu? M se pitit Bondye lavi a. Jan ke m di tout moun an jeneral, ou gon espri ou pa ka pale avè l, rele Nicky pitit lòm nan epi l ap pale avè l. Ou malad depi ou touche m ou pa geri konnen yo pa rele m Nicky pitit lòm nan konnen m pa gen pitit Bondye a konnen m pa gen espri Bondye a sou mwen vre. Lavwa Rasin Loko Dayiti avèk Sanba Ralph. Pandan m te nan somèy, m te wè yon lwa ki lonje m lamen, li di m jouke malè l ye. La voix de Samba Ralph, Rasin Loko Dayiti, moun Kafou, bonswa. Mwen te nan somèy, M te wè yon lwa ki lonje m lamen, li di m jouke malè l ye. Li di mwen, li solido. Li di mwen, li solido, jouke malè l ye, ou l pa jwe. Mesdames, messieurs, ka pase 27 bonnes minutes après 7 heures du soir, mesdames, messieurs, sur toute la planète de la radio, avec nous, Nicky Petit Lòm nan, le fils de Dieu, serviteur la cour. Ici, Samba Ralph, Racine Loko d'Haïti. Pandan misye te nan somèy, epi sa w tande a rele l, yo di dyab la vin jwenn li. Ebyen sa ou di m ye la, kabrit mwen ye? E ki bò kote nou te bebe? M renmen w cheri man, I love you man. M renmen w tou wi bby. M pa tap mete w deyò sponsor pa m. 3 milyon ranse mesye. Dyab la pale avè m se vre. Mache cha. Mache djaz la. Tracy Innocent, bonswa. Asasen pote kòd pou yo mare mwen. Racine Basile, kòman nou ye, bonswa. Samba GS, bonswa. Souke mwen, o mangaje, o, si yo konn mare dlo, ya mare mwen. Aha. Mezanmi, moun yo vle mare m, o Bondye. An verite, m t ap travay pou yo. An verite, an verite, m t ap travay pou yo, Bondye. Mwen menm, pèsonèlman, m kapab di, a chak fwa ke nou wè m chita dèyè mikwo sa, m vin fè yon lòt bagay, se paske m respekte tout fanatik yo nèt an jeneral ki toujou la ansanm avèk nou, ki toujou pote nou sipò. Espesyalman ke n ap di avèk Ougan Rouzuel nan Philadelphia, e ki deja sakrifye vi l, ki di misye Niki pitit lòm nan, mwen menm pèsonèlman m ap voye 1500 dola ameriken ba ou pou cho sa a, pou l rive kote l prale a. Kèlkeswa moun ki sanble ke l, ki konnen l ka mare dlo, konnen l ka mare Niki pitit lòm nan. Ougan Rouzuel, bonswa. Mwen menm m pa bezwen okenn lajan, okenn bagay pou moun fè pou mwen. M gen ti mesye avè m, ti mesye yo gen pou fè pou mwen. M pa bezwen lajan pou m peye pou moun fè pou mwen. M pa bezwen dola. Samba, bonswa. Samba Rini, kòman nou ye? Anperè Idriss nan lakou Lafrans, bonswa. Anperè Dipeman, kòman nou ye? Manbo Ercilia, Anperè Kefè, bonswa. Anperè Kesnel, bonswa. Manbo Medjine Gonde anba. Manbo Lamèsi Nwèl Ougan. Ougan Onòl, bonswa. Manbo Gèlann, bonswa. Alo sosyete fò jwenn. Anperè Dava. Manbo Zaza m pa vle yo pale m mal. Djab pa nan rans, bonswa. Alo Mamito. Èske m bezwen lajan mwen menm pèsonèlman pou m peye pou nèg fè pou mwen? Sa m ap fè a, èske se don l ye? Se Bondye t lage don sa nan men nou? Nou pa bezwen peye okenn moun, nou menm pèsonèlman nou kapab fè pou nou, paske nou menm ka fè pou tèt nou. Paske gen de bagay, lè Bondye ba ou l, li ba ou l nèt. Moun lakou Karade, bonswa. Marenn mwen Antonia, bonswa. Palaso! Julio, bonswa. Ougan sa ma fè, kòman nou ye? Ougan Menod, bonswa. Rencontre famille et amis, bonsoir. Empereur Lumba, li menm balèn, jete dlo pa la, espa pou mwen, souple. Mambo Malène, bonsoir. Ingénieur Fabien. Emi sa, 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 emi sa ou di m ye. Klòch la sonnen, wo papa Bondye, sa k fè yo pa vle wè m nan pase lwa yo leve mwen. Ayisyen parèy nou gen sa pou defo. Klòch la sonnen. Mwen menm sa ki pwoblèm ke m gen avèk yon seri de Ayisyen. E pafwa lè m ap pale konsa m toujou pran san m pou m di sa ke m ap di a. Tout Ayisyen nèt an jeneral. M pa konn si èske se, kòman m te kapab di sa? Èske se inyorans oubyen poukwa pa se vle yo pa vle oubyen se aji y ap aji tankou timoun oubyen èske se, kòman m te kapab di sa? Kòman m te kapab di sa? Oubyen èske se vle Yo vle maske figi moun. Ayisyen toujou gon ti bagay kòmsi an background n ap regle, li pè parèt tout tèt li. Ok, li pè parèt tout tèt li. Mwen m pa gen okenn pwoblèm avèk kèlkeswa tip de moun ke l te ye. Dayè chak moun gen yon chemen. Ok, chak moun gen yon liy. Chak moun gen yon jan ke yo sipoze viv. Sinon lavi pa t ap gen sans si tout moun ta viv prèske menm jan. Se sa k fè gen lendi, gen madi, gen mèkredi, gen jedi. W ap wè nan chak jou sa yo, tanperati a diferan. Ok. Nan jou sa yo, w ap wè gen bagay ki diferan. Se sa k fè ke w di w lendi w travay, madi, mèkredi, jedi w travay, vandredi w travay, epi samdi, ok, ou just, ok, samdi ou just fon ti poze. Ok. Ok. Poukisa? Se paske, e salutations avec Pierre Anderson, zanmi pa m, e gade non fò m rele w, m ap rele w jodi a, pa gen pwoblèm, m ap rele w jodi a, wè sa m di w lan? E m ap rele w jodi a, m ap rele w, m ap rele w jodi a. N ap salye Ken Augustin depi nan lakou Karade, moun nan wotè, bonswa. Ok. E, kòman m te ka di sa? Depite Jidè, bonswa. Oubyen senatè, m pa konnen jan l ye a. Niki ap lage la. Ayisyen gen pwoblèm lakay yo. Ki pwoblèm ke li ye? Yo toujou inyore yon bagay kòmsi ki ba yo valè. Se kòmsi m kapab di w nèg a grangou l vin lakay ou pou te koute yon diri blan, ou ba li l manje l plen vant epi kou l rive deyò a l di w monchè kay Niki a m t ale m wè Niki diri blan se t ap manje. Ayisyen gen pwoblèm sa lakay yo. Ayisyen pa gen kouraj pou l di monchè men verite a. Tout Ayisyen nèt pran pòz depi w yo vwayaje oubyen m pa konnen tou gen yon pwoblèm le vodou. Ok. Kisa yo rele yon bòkò, kisa yo rele yon ougan? Kisa yo rele maji? Kisa yo rele wonga? Pandan nèg la ap pale, l di w li menm pèsonèlman l pa genyen, li pa renmen le vodou. Lè manman l malad nan tèt mòn anlè a, se ka ougan yo kouri avè l, ka yon medsen fèy ki ba l yon te pou l bwè. Ok, lopital anplwaye yon teknoloji. Se tout vye fèy ke w konnen ki gen nan raje. Yo pran, yo konpoze, yo fè yon medikaman, yo di w men, bwè sa a. Men nou menm lakay nou, lè n te gen yon vant fè mal lontan, kisa ke n fè? Moun nan just pran 2 boujon pikan la, li just bouyi ba ou, vant fè mal pase. Moun nan gen yon tèt fè mal, ou wè l just pran koule tèt li la, mete rakèt sou tèt li, that's it. Ok. Kounye a Ayisyen an li menm pèsonèlman, si w wè l pa, li pa gen yon talon ki kit nan pye l pou l ap antre kay doktè pou l ap di w, oh, how you doing doc? Li p ap santi l alèz. Li bliye anba. E kwè m si w vle, kou bagay yo mare 13 22 pou li, li rele manman l, li rele yon tonton, li di tonton konsa pase. E Ok. Rele manman m, di manman m konsa pase, limen yon balèn pou mwen. Paske kote m ye a m pa ka travay, m gen 2 zan nan peyi etranje, m pa ka travay. Chak kote m ale yo pa pran m. Wè kisa l tcheke? Paske l konnen anba lakay gon fòs. Se sa fè yo te di nou gen Dye pa nou. Ok. Kounye a poze tout moun sa yo kesyon. Ok. An 1441, sa te genyen, li pa ka di w. Ok. Lè chen te nan tout bagay sa yo la. Mwen menm m ap gad yon ti bagay. Yon dans vodou fèt, tout moun gen bagay ki moute yo wi. Epi yo di nou pral atake blan yo wi. Mwen m poko janm sezi nan vi m konsa non mwen. Sa ayisyen, sèl ayisyen ki konsa wi. Nan a kanpe li al yon galil sou l di w ou mèt tire. Epi w tire galil la, sa w tande a la e kòmsi se van ki t ap vante. Mwen m pi non blan fè l. Blan ka majisyen, li ka just fè yon bagay bullshit li bay. Ou wè sa m di w non? Mwen m pini. Nèg la kanpe la, l bat lestomak li, frape lestomak li, pa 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 pa. Epi l di w mèt tire sou mwen si m ka pran, konnen bagay. Ok. Epi lè n rive yon kote nou pè kòmsi pou n tande le vodou, epi lè n gen yon pwoblèm n ap pase chemen kwochi anba pou n al mande kòmsi di ede m. Mwen lè konsa lè n vin lakay m ap fè foto nou. Lè n vin kote m m ap fè foto nou. Ou konprann? M ap fè foto nou paske nou menm se yon pakèt betizè nou ye. Medam, mesye, isi, Racine Loco d'Haïti. Pyè limen balèn jete dlo pa la, pa mwen souple. Mwen menm, m p ap janm pa sèvi espri menm jiskaske m mouri antre anba tè. Se sa fè yo rele m Nicky Pitit Lòm nan sèvitè lakou a. Moun nan gon pitit ki fèt, ou tande pitit la gon vant fè mal, li di w se lougawou k ap manje l. Epi lè w tande lougawou k ap manje l, al pran yon pakèt bagay mete sou do kay li, sèl, sesi, sela, bon, bagay sa e doktè k moutre w fè yo. M poko janm sezi nan vi m konsa. Mwen menm se pa pwoblèm m gen avèk kèlkeswa moun li te ye a. Men lè w pa renmen yon bagay, pa kritike l, pa di anyen. Fèmen dyòl ou. Gen moun lè yo vin kote m yo di Nicky pitit òm nan rele espri a pou mwen. Epi lè granmèt la vini yo pale avè l. Nèg la di m pa ka travay. Epi espri a di w ale pale avèk bòs travay la. Ki bòs travay la m vin travay. Mwen m poko janm sezi konsa nan vi mwen menm. Chay pa lou bonswa. Bagay ki gade moun ki ban m chay pote a. Bagay ki gade depi w wè w bou gade. Gade, jwe, jwe, jwe a dyab la pa manyen ke l. Jay Sanon, bonswa. Jwe a bèt la pa manyen ke l. Jou manyen ke l, sa w tande a l ap move sou ou. Yo rele m Nicky Pitit Lòm nan le fils de Dieu. Manman m Lamèsi Nwèl, bonswa. Anperè Rifoud, papa m, bonswa. Jenòm sa li menm pèso mwen misye gen plis ke 43 zan l ap fè ougan nan peyi Lèzetazini. Misye vin li met pitit lekòl, li bay madanm li manje, li fè tout bagay. Li pa janm mande moun sou latè. Misye met pitit li lekòl, li fè tout bagay pou pitit li nèt. Kounye a l gen pitit li ki kanpe nan figi tout moun. Benouz bonswa, Palè Nasyonal branche. Bagay ki regade moun nan. Sa m renmen sa wi. Ralph. Lavi mwen pa depan de moun sa yo. Tout moun nèt an jeneral gen espri. Sinon, pa t ap mache, ou pa t ap viv. Ougan manbo limen balèn jete dlo pa la espri pou mwen souple. Pastè, pastorès, ouvè bib nou, priye pou peyi Dayiti pou mwen souple. Se gen moun k ap soufri anba. Ou konn sa bèl lè w rive an Afrik di Sid wè moun yo kenbe kilti yo. Ou parèt Lafrans moun yo kenbe kilti yo. Kèlkeswa peyi di mond ke w pase w wè moun yo kenbe kilti yo pa ka al chanje l. Ayisyen menm li bliye pa l la. Bagay ke gade w. Pale m mal jan w vle rele m Nicky pitit lòm nan sèvitè lakou a. Trè byen Patrick. Yo pa prale men y ap voye moun pou yo. Mwen m gen anpil ki, m gen anpil m wè wi. M gen anpil m wè a zye yo. Nèg la men gwosè kostim li, men gwosè pete kou l. Men sa w tande a l ap rele anba li, mon balèn pou mwen souple. Mwen menm lè m gon pwoblèm m rele espri a m di espri a m pale avè l epi lè sa w tande a li ban m solisyon. Yon nèg ou pa kwè nan sa w genyen bagay ke gade w. MDLB bonswa, di a changlè midi. Mwen bèt mwen gade touche touche bèt la pa manyen ke l. Jwe a bèt la pa manyen ke l. Jou manyen ke l l ap move sou ou. A changlè midi bonswa. Mwen menm, kèlkeswa lè m bagay, lè m bezwen espri a, m leve men m anlè epi zòn de la vin jwenn mwen. Chay Palou, bonswa, Lafimen, bonswa. Anpè, bonswa. Mede LB, bonswa. Dyab pa nan rans, bonswa. Anperè Nono! Jean Miracle, di yo sa. Depi w tande yon Ayisyen malad nan peyi blan, li pa gen lòt kote pou l rele anba Ayiti. Kèlkeswa peyi l te ye a, Ayiti l ap rele. Gadon ki ti peyi ki gen do sa mesye, epi nou pa ka mete tèt nou ansanm pou nou fè l leve l. Mwen menm m al ann Afrik di Sid, moun yo met ajenou nan pye m wi. E lè m rive, se dans vodou yo fè pou mwen. Paske yo di m yo se, yo te Ayisyen tou. Ayibobo pou frè m. M soti la m al nan peyi Lespay. Gen moun, e vodou m t al reprezante. Moun yo met ajenou nan pye m wi. On granmoun prèske 72 an. Misye met ajenou nan pye m li di kounya m ka mouri paske m touche pitit Bondye a. Mwen pa t bay fanmi mwen pou m te gen lajan. Koute wo son remèd o. Akò yo wè m la mwen soti nan rasin dyab la. Kote w te ka kwè pou yon nèg gon, pou nèg rantre nan yon peyi, nèg a plis ke gen 3 mwa l kouche yon kote l peye kay li, manje l, bwè l, voye yon kòb bay pitit li. Achanglè midi, bonswa. Laurent Justin nan rasin dyab. Li pa gon kote l ap travay chak jou non. Kelly Dojan, bonswa. Zanmi pa m tout tan Karade reprezent. Ougan Davi, bonswa. Manbo Tana, bonswa. Yo ba w ti non jwèt pitit. Trè byen Ralph, kilti lakay. Balanse pa gouye frè m. Mwen menm kèlkeswa moun ki malad nan moman sa depi w touche m ou pa geri konnen m pa gen pitit Bondye a sou mwen vre. Mwen menm m ba yon moun garanti yon moun ki gen tèt fè mal anba live la. Anba live la. Annik nonmen non Niki 3 fwa epi tèt fè mal la tou kite w kounya. Kèlkeswa moun ki malad nan moman sa la wè m dèyè mikwo sa la. Annik nonmen non m 3 fwa sèl pou m ou geri. Jan ke m di l la, mwen menm pèsonèlman, kèlkeswa moun ki malad nan moman sa a, annik site non Niki 3 fwa zòt tande w geri. Mwen menm pèsonèlman, m kapab di m se sèvitè lakou a. Yo rele m le fils de Dieu, Niki pitit lòm nan. Mwen menm, kèlkeswa moun ki malad nan moman sa la, annik gade live mwen, nonmen non m 3 fwa, sa l pou mwen geri. Men mirak. E la m pral moutre nou pouvwa espri. Mwen menm pèsonèlman, lè m di yon bagay, m siyen dèyè l, lè m di yon bagay, m koupe dèyè l. Yon moun ou gen yon vant fè mal, mete men goch ou sou vant ou, epi lonmen non Niki 3 fwa. Epi sa w tande a, vant fè mal la pase. Pa menm 10 segond. Yo rele m Niki pitit lòm nan sèvitè lakou a. Ou gen pitit ou ki malad nan moman sa, annik site non Niki 3 fwa sou tèt li, epi l geri deja. M poko janm sezi nan vi m konsa. Men bagay. Kelly Dorjean mwen m pap baw manti depi moun nan kwè annik site non m 3 fwa nan moman sa epi l geri deja. A se yo banm pouvwa pou sa. Bondye lavi a banm pouvwa pou sa. Men sa gon nèg ki te di kisa w gon vwayaje konsa. M di misye konsa mwen menm se pitit Bondye lavi a, tout peyi yo se pou mwen wi. Mwen m pat vle fè mirak non jodi a m pral fè mirak. Mwen. Mwen menm pèsonèlman m kapab di kèlkeswa tip de moun ke l te ye a jodi a la, lè m di sa m di l m fini. Ok? Lè m di l mwen di l mwen fini. Ok? Yon moun nan moman sa la, ou malad. Ou gen yon vant fè mal, yon tèt fè mal, kò fè mal. Ok? Lestomak fè mal, kèlkeswa sa w genyen an. Mete men goch ou sou li epi lonmen non m 3 fwa ou geri deja. Rasin o san de Lakayè. M antre! Rasin o san de Sanba Nikèl, medam, mesye. M antre!